Paske wè lè w fè yon diferans nan yon kote, diferans kapte atansyon de fason ou menm ou pa t espere. Diferans avèk orijinalite marye, li vin fè w otantik. E m te ka di w sekrè k kache dèyè sa n ap fè a, se sa l ye tou senpleman. Se otantik la ki gen dèyè l orijinalite a, ki se diferans lan de sa n ap fè a, kòmsi nan domèn nan, pa rapò ak bòt videyo funny n ap fè yo. Paske depi w di kòmandan kounye a, ou tou di se twò funny. E depi moun nan di kòmandan, menm si l ap di, m pa konn non mesye yo pou m chache sou rezo a, l ap jwenn yon moun ki di, e se twò funny wi. Sa k ap fèt tout fanatik yo, nou gentan pati pou nevyèm sòti ribrik sa ki se yn kesyon. Mwen salye nou trè kòdyalman e jodi a n ap resevwa nan ribrik la Carlos ki soti nan sektè Funny. Ebyen, lè n ap gade siksè ti mesye sa yo sou rezo a, yo fè anpil moun ri, yo pote plezi e piblik la apresye yo anpil. Donk, veritab kesyon nou pou Carlos nan sektè Funny jodi a se kisa ki sekrè reyisit sa? N ap tande w Carlos, sektè Funny. Yon gran salitasyon espesyal avèk ou frè m Dany pa rapò ak envitasyon sa a, daprè mwen, mwen li vrèman vrèman enpòtan nan yon ribrik ki vrèman enteresan pou mwen fè pa de mwen menm, pou bay prezans mwen, pou vin reponn yn sèl kesyon nan nivo pou ede odyans Tchaka News e konnen enpe de Sector Funny ke kesyon sa te adrese a. Epi konnen yon pakèt bagay, paske se pa sèl mwen antanke atis ki pase la. Show sa yo met an evidans yon pakèt bagay ki vrèman enpòtan nan yon grenn kesyon ke fan k ap swiv aspè piblik yo, pèsonaj yo, pral konnen ki ka itil yon pakèt atis. Alò, avan mwen antre nan kesyon ke ou te poze m nan, kisa ki dèyè avansman ou ekspansyon sektè funny pa rapò avèk ki e videyo funny ke li ap fè sou rezo sosyo yo? Pèmèt mwen dekri kisa ki sektè funny an dabò. Sektè funny se yon regwoupman de jèn. E non l gentan defini yon pa de sa mwen di a, ki se sektè an anglè, an fransè ki vle di sektè, sektè ki se yon regwoupman, yon espas ki regwoupe e yon ansanm de jèn ladan l ki ankadre tèt yo de fason pozitif, pozitif nan nivo de talan yo, yo mete an evidans sou rezo sosyo yo pou jwenn de kritik, pou asepte oswa avanse de fason sinematografikman. E sa vrèman fè m plezi pou jodi a, pou mwen dekri kisa ki Sektè Funny. E Sektè Funny, anndan Sektè Funny gen duo kòmandan an vedèt, e Carlos e lòt konfrè a, kòmandan Megby literalman, mwen di sa frè m. E nou fè duo kòmandan an. Ki kote duo kòmandan an soti? E duo kòmandan an, li soti pa rapò avèk premye pèsonaj mwen, mwen jwe nan yon pwojè ki te vrèman enteresan ki te rele La Vengeance de Mila de Gina. Anpil moun konnen aktris sa, yon bèl aktris ki pase nan game nan, ki jiskaprezan ka fè non l, ki pase de prezantasyon. E mwen menm mwen te fèk antre nan faz seri wèb sou pèsonaj Kòmandan Carlos. E anpil moun t ap di ke tèlman mwen jèn anpil pou wòl la, men serye anpil pa rapò avèk acting kòmandan mwen t ap jwe antanke jèn polisye ki te sove aktris prensipal la pa rapò avèk yon evenman trajik ke zanmi l te konplote kont li. E mwen menm, lè m jwe yon pèsonaj, m toujou ap etidye l, ap di ki lòt fasèt ke mwen te ka pote pa rapò a acting nan. Men w konnen, tout bagay ke w ap fè, ou fè l au goût du maître. Yon reyalizatè, se li ki fasone pwojè l, e li te gen yon reyalizatè ki te, jiskaprezan, k ap fè non l, ki vrèman serye, ki rele Lil Dizay, se yon mesye ki fè non l, ki gen pozisyon l pami gran reyalizatè nan game nan, e ki te fasone kòmandan Carlos la nan yon fason pou l trè serye nan sa l ap fè a. E mwen menm, pa rapò avèk analiz m ap pote, avèk acting m t ap pote a, m te toujou anvi pote ti, kòmsi ti touch, kòmsi komedi, men w konnen, yo pa t mande sa, m pa t janm ka pote l, men mwen menm se yon moun ki vrèman panche pou faz komedi a tou, men m te ret nan faz serye a anpil. Epi pa rapò lè m fin jwe feyton an, anpil moun te renmen seryozite a. Mwen te di, ban m fè yon grenn funny avèk inifòm, e kòmsi pa rapò avèk lòt ti mesye, kòmsi JM alepòk t ap frape, e yon bagay kòmsi imoris, kòmsi pou rezo a, bagay sa yo. Epi mwen te konn fè funny avan sa wi, men pa ta inifòm. Men pa rapò avèk ide a ki te vin nan tèt mwen, paske anpil moun te gentan renmen pèsonaj mwen, m te asepte, yo t ap site non anpil. M te vin eseye yon ti funny avèk inifòm. Men premye funny mwen te fè, se yon funny kòmsi anpil moun te renmen, lè m ap mache a patnè a kòmsi nan operasyon nou prale. Epi men m te tonbe sou yon matyè fekal, epi frè a te fè yon bri, epi menm men an ki te tonbe nan matyè a, m te bouche bouch frè a. Epi pou te fè l fè silans, pafwa emisyon an, e bagay sa ki te vrèman eklate, tout moun te vin asepte l. E ou konnen nan, depi bagay la pozitif, li mache, tout moun asepte l, depi ou ba l kontinite, li ka gen yon aspè kòmsi ede w avanse. Epi m te vin panse pou yon dezyèm, e dezyèm nan m te vin bay yon freestyle. E apre videyo freestyle sa, Dany, videyo a te mache menm nan nivo ke konsyamman nou pa t panse sa. Nou pa t panse ke it videyo sa te vin fè, ekspansyon l te pran sou rezo sosyo yo, li te menm televize nan nivo ke nou menm nou pa t fè okenn demach pwomosyonèl. Sa vle di, pou m pase nan faz kesyon prensipal la, ki se kisa ki kache dèyè avansman Sector Funny, ekspansyon l sou rezo sosyo yo, se pa sòsyè. Pa rapò nan lavi, sa w ap fè depi w rete orijinal, ou gen motivasyon de pasyon, konviksyon, rete pozitif, e ou fasone mond pa w la. Lè m di fasone mond pa w la, ou konn antouraj ou, kreye pwòp fanmi w. Paske ou wè lè w kreye pwòp fanmi w, ou gen atou ke ki dèyè do yo, k ap ede w yo pou w fonse dèyè rèv ou, ke w konte sou yo, ou kwè nan yo, sa vin fè w gen konfyans de swa ke sa w ap fè a, ou vin pa ka ebranle pou nenpòt ti bagay. E lavi, nou konn lavi, se yon etap ke w ap pase san ke ou pa ka pa jwenn eprèv. Sa vle di, ou pa ka di w nan lavi pou w pa rankontre avèk dè eprèv, dè difikilte. E nou menm, se pa difikilte nou pa jwenn. Men, pa rapò avèk jan ke nou kreye tèt nou, lè nou fin kreye tèt nou, nou fasone mond pa nou an de fason staff, ki vin fè kòmsi nou menm, nou vin gen yon fòs, kòmsi ke dekourajman nou pa genyen l kote nou, konprann? Nou vin pa gen dekourajman an, e depi gen amoni nan tout sa w ap fè pozitivman, e tout moun ap goumen, e lon bagay ki rele longè dond lan, se kreye pou kreye l, paske pa gen moun ki fèt sou longè dond vre. Ou kreye l, lè w fin kreye l, e pa rapò, e kòmsi ou fè tout moun konnen yo gen yon pwen komen nan sa y ap fè a, menm si enterè a ta vin poko ekilibre, l ap difisil pou travay la kanpe. Konprann? M pa di l p ap kanpe non, l ap difisil pou l kanpe. Paske Sector Funny se tou sa. Se tou sa, frè m. E se si nou pozisyone tèt nou pa rapò a sa n ap fè a, nou fèk kòmanse, jan m di w la. Sector Funny se pa sèlman funny ke li prevwa pou l fè nan game sinema a. Se pa sèlman kòmsi bout videyo funny, nou gen objektif ki pi laj ke sa. Men ou konnen, an vedèt nou gen Dye kòmandan an, nou kenbe l, n ap pouse l, pouse l. E nan lavi, a sa w genyen ou ka pare pou w pouse l, moun yo asepte l, moun yo renmen l. Orijinalite sa ke sa e ke n ap fè a, se li ki kapte fan yo. Paske se pa yon bagay ki fèt fasil pou w wè ke yon kòmandan kanpe l ap bay moun plezi. Anpil moun, anpil jèn toujou ap swiv nou, panse n se bon kòmandan. De fason kòmsi sa n ap fè a, nou tèlman fè l serye e ladann tou nou fè l dwòl pou kapte moun yo, nou fè l amizan e inifòm nan ankò. E se yon bagay kòmsi moun yo pa t konn wè. Paske wè lè w fè yon diferans nan yon kote, diferans kapte atansyon de fason ou menm ou pa t espere. Diferans avèk orijinalite marye, li vin fè w otantik. E m te ka di w sekrè k kache dèyè sa n ap fè a, se sa l ye tou senpleman. Se otantik la ki gen dèyè l orijinalite a, ki se diferans lan de sa n ap fè a, kòmsi nan domèn nan, pa rapò ak bout videyo funny n ap fè yo. Paske depi w di kòmandan kounye a, ou tou di Sector Funny. E depi moun nan di kòmandan, menm si l ap di, m pa konn non mesye yo pou m chache sou rezo a, l ap jwenn yon moun ki di, e Sector Funny wi. Se sa. Alò, e travay la, depi gen sa nan tout travay, depi kòmsi efò ke w ap fè yo, ou pa dekouraje, paske je toujou di l, lanati apwouve l tou. Efò pa pèdi, pa di sa w ap fè jodi a ou poko debouche avè l. Paske lè n te kòman, lè n te di n ap kòmanse, nou pa t panse ke nou t ap jwenn kad sa. E pa rapò avèk sa ke nou vin jwenn nan, epi nou vin konstwi tèt nou pou di ke sa n ap fè a, si tfwa ke li asepte, fòk nou kenbe l. Paske siksè an swa, se yon etap li ye. Gen moun ki panse siksè se yon pwen darive, non. Lè w fin fè yon siksè, lè w fin fè yon siksè, fò w kenbe l. Pou w fin fè yon siksè, se kenbe somè a. E kenbe somè a, se yon pakèt lòt travay, bro. Alò, e se sa anfèt, Sector Funny, Dio Kòmandan Fòkè, e Carlos, Difector an menm tan, epi lòt konfrè a, kòmandan Mekbi. Se yon bagay kòmsi ki fèt de fason pasyonèl. Se tankou yon fanmi ki nou tou ap trip. E kote ide yo soti? Ide yo pa soti twò lwen. Se pa bagay prepare. Se pa bagay kòmsi nou just leve la, nou di se yon feyton. Nou tèlman fè sa n ap fè a anpil e sa vin fasilite nou fè l pi rapid tou. Pandan m ap bay blag avè w la, depi w pale dwòl tou senpleman m jwenn yon pawòl kòmsi ki amizan, nou gentan fè funny sou li. Se konsa nou travay. Se sa fè kòmsi nou pa kanpe, nou lage regilyèman e sa vin fè tou kòmsi ke nou rete plis aktif tou sou rezo yo e an menm tan tou n ap goumen kòmsi nan menm nan diferans ke n ap bay la pou nou toujou ap pase de mesaj de reyalite a. E tou sa yo, e fan yo toujou ba nou de feedback ki fè nou konnen sa n ap fè a li gen mesaj, li bon, e l dwòl, li amizan. E la nou ret nan kè yo, yo renmen nou. E m te ka di se tou sa, Sektò Fanny, m pa konnen si gen lòt bagay ke m ka ajoute ki ka pase nan tèt la, men brèf, e kesyon an, se konsa m te ka reponn li. E vwala, se te avèk nou Carlos Secteur Fanny nan yon sèl kesyon, nou sot aprann anpil bagay, ebyen m ap ba nou randevou a la pwochèn ak yon lòt atis ke m konnen n ap renmen anpil. Se te Dany, ribrik la se yn kesyon. N ale! Fwa se chak wikenn w ap plenyen paske w pa ka jwenn yon bon espas pou rilaks ou ak fanmi w, zanmi w, an tout sekirite. Wè jodi a, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Wi, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Se samdi, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Paske Yumi's Bed and Breakfast gen solisyon nan de pla men l, ak yon bèl restoran ki deja pare l pou l reponn ak gou bouch fanmi an. E si w vle pase pi bèl moman nan vi w, w ap jwenn chanm ki konfòtab e klimatize ak tout akseswa. Gen sal de konferans e resepsyon, sinema an plen è, piscine sur le toit, ou ka jwe kat. E sa k pi bèl ke w t ap tann mwen di an, se apwopo de live DJ yo chak vandredi, samdi, ou vin enjoy ak fanmi w, vin danse. Pase depi jodi a nan Enpas Majò nimewo 17, Vivi Michel, Petyonvil, oubyen rele pou fè rezèvasyon pa w la nan 2 nimewo sa yo, 35 26 26 66 ou 38 62 70 42. Ou ka ekri nou pa email sou yumi'sbedandbreakfast a commercial gmail dot com. Yumi's, c'est là où tes rêves se concrétisent.